Dieu de toute autorité, Dieu de toute bonté, le Dieu qui fait merveille, le Dieu qui n'a pas de pareil, qui n'a point de semblable. Dans le nom de Jésus-Christ, nou apwoche devan twòn beni ou avèk la communauté évangélique d'Haïti, avec le peuple haïtien, mais en particulier avec non seulement tous les frères et sœurs attachés, abonnés à cette station de radio en ligne, mais aussi à tout lòt oditè, menm sa ki poko fè lapè avèk yo. Nou apwoche devan twòn de gras ou pou nou louwe, car tu es Dieu, tu es saint, tu es saint, tu es incomparable, tu es celui qui pardonne, tu es celui qui libère, tu es celui qui sauve, et tu le fais sans condition. Gen anpil moun, pou yo fè yon bagay pou nou, yo mande an retou, an echanj, kisa y ap jwenn. Gen de moun, gade, pou yo fè nou jwenn yon travay, yo di se give to give, donnant pour donnant. Gade, gen de moun pou yo fè nou yon favè, y ap tann an retou pou nou bay yon bagay. Men toi, tu nous bénis sans condition. Tu nous bénis, tu nous aides, tu nous délivres. Au contraire, pou jan nou peche, pou jan nou aji mal, pou jan nou pale mal, pou jan nou konpòte nou, si w t ap gade sou aksyon nou yo, Pè, ou pa t ap janm ede pèsòn, car tous ont péché. Qui n'a pas péché? Qui n'a jamais menti? Qui n'a pas commis d'iniquité? Qui est parfait? Qui est juste? Qui est saint devant toi? Men malgre fot nou yo, tu restes bon, tu restes fidèle. Ou kanpe, ou delivre n, ou sove. E maten an, nou pa ka pa apwoche pou nou di w mèsi. Merci de ce que ou accordé une bonne soirée à la famille, à la famille évangélique. Merci de ce que ou pèmèt ke nou dòmi e nou leve. Nous te confions cette journée. Tu vois dans quel pays nous évoluons. Un pays rempli de danger, un pays rempli d'insécurité, un pays où l'État est défaillant et complètement dépassé. Mais si l'État haïtien est défaillant, le Dieu que nous servons, il ne l'est pas. Si l'État haïtien est impuissant, le Dieu que nous servons, il ne l'est pas. Si l'État haïtien est incapable, mais notre Dieu, il est capable. Si l'État haïtien est sans défense devant les gangs, devant les bandits, mais notre Dieu, il est celui qui dit, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Et notre prière de ce matin, elle est adressée à ce Dieu qui a tout créé et qui tient entre ses mains le souffle de vie de tout être. Nous te confions cette journée. Étends ta main sur chacun de ces auditeurs, sur chacune des auditrices. Étends ta main sur l'équipe directoire. Étends ta main sur le peuple haïtien. Et dans ta grâce, dans ta miséricorde, délivre ce peuple. Accorde-nous une journée bénie. Accorde au peuple haïtien de vivre une nouvelle journée dans la paix, dans le calme et la sérénité. Ainsi, Père, nous te prions en Jésus-Christ. À lui soit gloire au siècle des siècles. Amen.